Sa k gen la, bro? Sa k cho, man? Atè n ye, wi, man. Nou konnen, man. Kòman bèy yo ye, man? Chè nèg la, man, n ap brase, man. Sa k cho, man? Ban m nouvèl ou non, papa. Travay, travay, se sa k fè nèg pa ka wè, man. Tchaye, man. Depi lè w fin marye a, m pa janm wè w non, papa. Bon, w konnen, man, fò w ba fi a tan, man. Yo, papa, kòman w fè piti konsa tou, man? Sa k pa, gade miche, mesye, gade. Yo! A monchè, man, sa k pase w, man? Monchè, nèg! Ti Dous, ou konn kijan bagay yo ye la. Ya. Konnen depi nan renmen, man. M te di fi a m pa manje anpil. Adje! Epi w pandan ki mete tout la, man. Ou manje, w ap di fi a w pa manje anpil, man. Yo, s on mizè m ap pase. Ou ka mouri, man. Gade, gade eta miche, miche pa manje, man. Kounye a ou pa manje chak swa ou sou kabann baton. Oblije. E sa k fè, e sa k fè lè m wè fi a nan lari, m wè chak fi a konsa, aprè sa ou me ou. Yo! Aprè sa, pale m de ou menn, kòman m wè nèg bèl kò, nèg bèl nèg la bon, m ap manje ou konnen. Prefere w te rete lakay la, nou te fè gason makòklen nou ansanm. Ou ta manje jan w ta dwe manje menn. Monchè, w fin pale, w fin pale. Monchè, nèg ou konnen kijan bagay yo ye menn. Enben Ti Dous, sa n ap fè la menn lakay la, m ap kouri monte la menn. Ann monte non menn, m ap tou prezante w fi a menn. A men an tou ale avan menn. Enben nou monte non, ann monte non bro. Cheri, tèlman grangou la cheri. M pa ka konprann kòman w grangou. Bon, apèn parèt, 3 minit ou chita la, ou poko menm bay dyalòg a madanm epi tou grangou. Cheri, ou konnen m fatige. Cheri, ann kite sa. Ti Dous, sa w ede madanm an? Enben, zanmi pa m ou konnen. E nèg Okap nou ye, menm lè n lèd, madanm nou pa ka lèd menm. Se bèl fanm, monchè, m felisite w. M t ap di w sa, monchè. M felisite w. Enben, Ti Dous, ou konnen, ou konn kijan bagay yo ye, zanman m. Nèg bèl ti gason, ou konnen nou pa ka pran fanm lèd. Ya, se sa, se sa. Men cheri, degaje w nou fè yon jan non byen. M grangou. Bay manje sa ou tou lave ankò. Bon, pou mwen, nan kou mete tèt w la menn. Ou granmoun pou ap di fi w pa manje anpil menn. Chaje kouzen. Wap fout sonje manje anpil. Ah cheri, m tèlman grangou, ou mèt ban nou, ou mèt ban m manje a la cheri, m pa gen pwoblèm avèk Ti Dous cheri. Ah, m pa gen pwoblèm. Mèt ban mwen la, m grangou, mwen ak Ti Dous nou pa gen pwoblèm cheri a. Pa gen pwoblèm. Non, sa se pou mwen madanm nan. Eskize m wi mesye Dous, si w wè m ba ou l. Non, pa gen pwoblèm. Non, nou apèn marye, kay la gen kèk bagay. Ou te mete dlo pou mwen kanmenm. Poko gen wi, poko gen kèk bagay poko gen. Men, poko. Mwen t alèz wi Ti Dous. Po ban, e sa? Manje m kouzen. Pou ki moun? Adje mesye! Pou ki moun de ti moso bannann, yon ti òldòg, pou kiyès? Ti Dous. Pou ou Boban. Kòman sa m pa konprann? Wi madam, ou di m, ban m di w, ou wè Boban? Lè m tande w avè misye, nou te konn al nan raje al fè manje nan raje. Misye se gwo kwi! Diri li konn manje. E non sèlman andeyò, lè misye vin vin isi ankò. Mwen avè misye n ap fonksyone ansanm. Menm manje l achte, se de manje pou l achte. Kounye a w vin mete sa devan pou mwen. Ou konnen ou konn di m sa m ba ou menm e jis twòp menm. Ok misye, misye ou pale anpil misye. Konpa, ou wè tout sa yo, w ap, ou wè, tout sa yo wè devan m nan, konpa manje tout. M pa konprann, m pa konprann jan w di a, m pa konprann non, m fin pa konprann. Ou pa manje anpil konpa? Non, m pa janm pa anpil manje non. Anben, ou twonpe tande cheri. Ou twonpe manje cheri. Sa w fè la Ti Dous? Manje yo ban m konn pa ban. Ah pa ban monchè. Gade kòman w piti pa ban. Ah monchè pa ban monchè. Bay ba madanm nan verite. Ou wont mwen? Ba madanm nan verite a mèt la. Èske mèt kwè? Sa w kache la? Hein ou marye ak fi a? Èske sa granmoun nan di m nan se vre? Se verite sa ye. Bon cheri m pap kache w. Epi nan mennaj m te di w m pa manje anpil. Wi nou te konn pale de sa. Men cheri, m manje anpil wi, m pap ba w manti. Epi se konsa menm, m ap fè manje, manje ap gate la, m ap met ti manje, m ap chèche ti manje pi bagay yon jan pou m ka kwit pou ou, epi tou ou ap mouri la konsa. Mwen m konnen yon pwoblèm ou genyen wi. Men cheri, sa pou m fè sa. Mwen m ale wi. M te gentan di w sa deja. M ale. Men poukisa w pa t tou di m sa? M ale. Kòm m wè verite a m ale. Poukisa w pa t tou di m sa depi nan renmen pou m te tou konnen? Defwa m fè manje la, manje ap gate. Defwa m konn se yon pwoblèm ou met nan janm wè w vin piti. Epi tou, menm si w ka bann menm, m pa konprann ou defwa. Sa vle di mal manje w ap mal manje konsa fò w pa ka bay ban konsa? Cheri m pap ba w manti. M pa wè kijan pou m ta va di w sa. Sa vle si se pa t zanmi w nan ki te vin la m pa t ap janm konn sa. Ebyen kounye a, ou konnen wi cheri. M ap manje ti manje. Sa vle di fò mwen pa ranje m kounye a pase ou manje anpil. Manje anpil. Pa janm konn bagay konsa non. Manti sa pa bon pou nou an wi.